Mwen fè videyo sa pou ou menm k ap sèvi avèk yon Samsung A10, A01, yon Samsung A20, A30, A50, A21s, A10s, A50s, ou menm ki gen telefòn sa nan men w ke w ap sèvi avè l. Pafwa, telefòn sa konn arive fèmen nan men w pou kont li. Pa egzanp, ou gen dwa sou Facebook, w ap itilize l pandan yon bon moman, ou gade videyo kèlkonk, li gen dwa jèsman rete, li fèmen, li dichaj, li fèmen pou kont li. Oubyen w sou YouTube tou, sa konn rive ou kouche, dòmi al avè w, li fè tout tan l ap jwe pou kont li, sou kabann bò kote w, jiskaske li rete l fèmen pou kont li. E answit, otomatikman l konn fèmen pou kont li, oubyen tou li konn tonbe tou, li konn fèmen pou kont li osi. Apre sa, telefòn sa, li konn vin pa vle ouvè ankò. Lè w twouve w nan sitiyasyon sa, ou gen plizyè pwosedi ou sipoze fè avan ke ou pote l bay yon teknisyen. Paske otomatikman ou pote l bay yon teknisyen, kanmenm ou pral fè yon depans. Men ou kapab evite depans sa, otomatikman ou gade videyo sa, w ap wè kèk teknik preliminè ke w kapab fè pou rezoud pwoblèm sa pou kont ou, ki se byen fasil w ap kapab fè sa. Lè w twouve telefòn nan nan efò sa, lè w twouve w nan sitiyasyon sa, premye sa ou gen pou fè, premye reflèks k ap gen pou pase nan tèt ou, w ap genyen pou konekte telefòn nan nan chaj. Otomatikman w ap konekte l, li pa limen, sa w ap gen pou fè, w ap kite l konekte nan chaj la, w ap peze bouton volim mwens lan avèk bouton power a, bouton on fèmen an, on off la. Otomatikman w ap peze 2 bouton sa yo ansanm, volim mwens lan avèk power a, epi tou w ap kite dwèt ou peze 2 bouton sa yo an menm tan pandan kèlke segond. Otomatikman ou kite l peze sou li, l ap vin arive limen ke l ap vin ba w imaj logo telefòn nan k ap vin parèt nan ekran. Lè sa, w ap kite l mache pou kont li pou jiskaske li repran chaj nòmalman pou l fonksyone. Si toutfwa ke w fè sa, li pa mache, gon lòt pwosedi ke w kapab fè ankò. Lòt pwosedi w ap kapab fè ankò, w ap kapab pran yon mouda chajè ki siperyè a mouda chajè telefòn nan. Pa egzanp, yon mouda chajè tablèt. Pa egzanp, mouda chajè telefòn yo, e 5 vòl, pafwa yo konn 2 anpè. 5 vòl, 2 anpè. Ou kapab jwenn yon mouda, yon chajè tablèt ki konn 3 anpè, 4 anpè. Lè sa, w ap annik repran kab USB ki nan mouda chajè pèsonèl telefòn nan, w ap retire l, w ap konekte l nan bouda chajè tablèt la ki gen yon anperaj ki siperyè a anperaj chajè telefòn nan. W ap konekte l ladan l, w ap ploge l, w ap kite l pase kèk minit, epi tou l ap limen, w ap kite l pran ti chaj pou l reprann fòs li. Lè sa, w ap kapab deploge l epi tou remete chajè pa w la. Men fò pa kite l chaje konplètman avèk chajè tablèt la ki gon anperaj ki siperyè a chajè prensipal telefòn nan. Li p ap bon pou telefòn nan, li p ap bon pou batri telefòn nan, l ap kraze batri a. Men sof ke ou kapab konekte chajè tablèt la ki gen anperaj ki siperyè a d'une fason pou ba l yon boustè. Otomatikman w fè sa, epi tou l ap kapab konekte, repran chaj nòmalman, konplètman, epi tou telefòn ou ap kapab fonksyone nòmalman. Kidonk, ti pwosedi sa yo, li enpòtan pou fè yo avan ke ou leve telefòn ou pote l bay yon teknisyen pou l gade pou ou. Paske otomatikman ou pote l ba li, kanmenm, vle ou non, fòk ou fè yon ti depans kanmenm. Men ou menm ou kapab evite depans sa apati de eksperyans pa w ke ou kapab swiv nan videyo a, w ap wè pwosedi a yo nòmalman, konplètman kòman pou fè yo. E answit, gon lòt pwosedi ou kapab fè toujou. Si toutfwa ke ou wè w ploge chajè a, chajè a li menm, li pa pote kouran, gon lòt bagay ou kapab fè. W ap pran yon bwòs dan kèlkonk, w ap pran yon ti alkòl, e w ap flite nan mouda l, w ap mete alkòl la nan yon ti bidon, ou flite nan mouda l. E nan mouda kote l ou ploge chajè a. Kounya, w ap kapab pran yon ti pwent fè kèlkonk, ou pase, oubyen ou pran bwòs la tou, oubyen fwote l, ti pwensèt fè a, ti pwent fè tou piti a, w ap pase l nan ti fant, nan ti fant fè ki pote kouran yo nan dan telefòn nan. W ap kapab pase l nòmalman nan ti fant yo, si gen ti kras, l ap anpeche l pote kouran. Oubyen avèk alkòl la, bwòs la tou, w ap byen bwose l, nòmalman l ap retire ti kras ki ladan l ki kapab enpeche kontak la fèt. Otomatikman ou fin netwaye l, byen netwaye l, kite l fè yon ti tan pou alkòl la sèk ladan l. Epi tou, ou mèt reploge l nòmalman, l ap kapab pran chay nòmalman. Si toutfwa ke w fè pwosedi sa yo, ou wè youn pa mache, lè sa, ou pa gen lòt chwa ke pote l bay yon teknisyen pou rezoud sa pou ou. Se te konsèy sa, se te ti teknik sa yo m te pote pou nou. M swete ke nou aplike yo lè ke nou jwenn telefòn nou ban nou ti pwoblèm sa yo pou n kapab rezoud li pou kont nou. Merci, à la prochaine nan yon pwochen videyo. Pa bliye pataje epi tou abòne avèk chanèl la. Mèsi.